Ou bezwen konn kòman Biris te fè pou l rekipere telefòn nan? Ebyen, lè Biris te fin jere Wood la, Wood te retounen pou li vin eksplike Biris ke Kalewès se telefòn nan l bezwen pran, li pa gen matant li ki tonbe vre. Se sou kou li te ye. An nou swiv ansanm. E telefòn nan l bezwen pran, li pa gen telefòn, kounye a fòk fè yon jan pou al kot misye, avan w al kote misye. Kòm ki fè w l ap pale? Misye ap fè anba nan kafou a. Talè, ban fin pale, m pral kot misye avan, li pa konnen mwen menm ki voye m. Aprè, w ap vin rankontre nou. Enben pa gen pwoblèm. Ou fin pale. Fò w rejere m ankò. Ah! Yo, m twouve sa raz anpil men. M twouve sa raz men. On ti telefòn men. Ou pa ka gen nan yon zòn men. M twouve sa raz men. Èske se sitiyasyon peyi a ki met nèg yo nan nivo sa men? Hein? Pou nèg la mande m fè yon apèl men, yon apèl. Pou l mande m fè yon apèl. Epi sa l ye men, se kominezon li l fè men pou l pran telefòn mwen men. Yo, franchman m twouve sa raz anpil men. Sa vle di si m pa t jere Wood, si m pa t jere Wood la, Kat! Si m pa t jere misye la pou misye te lage koze a nan men m, m te pèdi telefòn nan. Franchman, m te pèdi l baz. Men papa, m se yon nèg frè m pa janm ret a kou pou nèg. Epi depi wè m di m ap fè yon bagay, m ap fè l. M pral jere may mwen la, fò m remèt misye kou a kanmenm. Fò m fizye misye, m ap fizye misye. Fò m di w, m ap fizye l. M pral pase kot yon blòd mwen la. M pa konn si m ap jwenn misye, misye ka nan baz men. M pa konn si m ap jwenn misye. Men m ap pase kanmenm wi men. Jere may mwen men. Kèt! Ki moun ki nan baryè a la? Bro, sa k pase menn? Poze menn. A m pa mò menn. A ou konnen nèg poze. M pa t panse m t ap jwenn ou la non. Ou konnen nèg pa etan tou menn. Eh bro, gade yon bwasè. Gade yon bwasè. Yo, ban m di w menn, m te di l pou ou papa. E vre menn, a ki kalòt bwa ou gen konsa? Yo, wè frè, m fenk vin nan zòn nan baz. M pa gen zanmi. E sèl ou menm ki blòd mwen nan zòn nan. Avèk gon piti lòt bò a, yon piti cheve kannèl lòt bò a, e misye blòd mwen. Bon, sa w ka konn misye? Non, misye, an m konn wè l. Misye gen stil ti vòlè. M konn misye. Ban m di w baz. Avan yè menn, pandan m pral fè yon vire menn, m poze m devan lakay la menn, kareman menn, yon malfrendeng vin kote m menn, o matant li tonbe. Li bezwen telefòn menn pou l fè yon apèl, pou l rele tonton l, yon bagay konsa. Pou l rele tonton l pou l ka leve matant li menn. Kounye a la menn, m bay misye telefòn nan. Voici le grand nègre sur la cour de Kalewès. Mesye, misye ap dòmi m ba fout yon foto. Ay, ay. E kè m kase, m ap fout yon foto. W ap, w ap, w ap, w ap bay mwen. A m di w m ap fout yon foto. Telefòn nan ap gade. Yo. On kou, on kou m fèk sot fè la. Wè m a tout chaje m. Yè swa men bèl zon men ret nan gad bagay Van Damme chasse à l'homme men. Men m pèdi. Kote w jwenn ti fanm sa? Fanm sa wi madanm mwen. Wa lage sè sa nan menm, mwen la biyè nan menm. Se, se. Lage l nan menm. Se, se. Ou a pa di m sa fò menm. Ti biyè nan men, yo sanble de sè wi. De sè, de sè. Youn de sè. Sè ti nwa sa. Se, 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 se. M pa gen pwoblèm, m ap ba w li bòs la. Se, se. Yo, e kwè m fin bay misye telefòn nan, on lòt patnè vin kote, patnè m di w m t ap pale w de li an, e misye e blòd mwen li ye tou. Li pa blòd mwen, m konn misye, m konn pale avè l e ou k blòd mwen. E avè w m bwè gwòg mwen, ou konprann? Avè w m bwè. Kounye a la men misye vin kote m, n ap pale. Kounye a la, misye di m konsa, Yo, n ap pale de yon fanm. Annapre, misye mennen yon patnè m tou t ap jere m. De lè m vin nan zòn nan. De m jwenn a misye, m jere l ti bwas li. Kounye a, pandan m fin jere misye, o o! Misye di m kon a, tèl patnè, tèl patnè m te prete telefòn nan, misye se yon kou l vin fè sou mwen. Yo, misye ban m lokalizasyon tout bagay kote ou pral pase annapre baz. Oh, m pull up sou misye an bèt baz. Ti manzè rèd vre men ah, ann kite bagay foto sa men. Yo, ann pale bagay serye. Kijan Biwis fè konnen se yon kou m t al fè pou m pran telefòn nan? Ba, wè baz, tou m mande Bondye m rich, m gen 5 kay, 3 avyon, 2 machin, 16 bato, pou mwen m met misye sou kou. Tèt mwen pap ban m manti frè. Wè bòs la. Si m di w yon bagay ou pap kwè. M pral kò la menm, m gentan trayi m pral kò menm. Sa fè a e pou w bon wi menn. Pou mwen li bon. Tèt mwen menm pou mwen bon. Wè misye, misye gen zam. Wap kaka. Epi misye son majisyen. Men kaka. Li pa tap manje w. Majisyen pa nan kaka wi. Men kaka. E misye ki tout moun sa. E la yo di ti jèn kounya yo lougawou yo ye, lougawou an pèsòn an bèt an vivan. Zanmi. Antouka yo, sorry zo. Non men, jan m wè misye pull up sou mwen men, m tap toujou di yo fè l pa. Bon, ou te dwe veye m pou sa m fè a. An bèt, m pull up sou li frè, m pran telefòn nan nan men misye baz. Kounya m prepare yon kou pou misye baz. Wè l pa bon sou mwen, mwen m bezwen bon sou li. Ok, sa w ap fè misye? Mwen bezwen bon sou li baz. M ka jere ti kou sa pou mwen. Ou konn sa m pral fè la? M pral jere yon plan baz. M konnen w gangsta w ye baz. Men w pral oblije. Ah, ay tire men. Ah, e pa tire l ye. Poze w non men. E pa tire l ye. M pral jere yon kou la baz. Kote ke frè, m pral pran pòz. Ok la, oh, oh. Oh, ou konnen toutan gen bagay. Baz. E di l bagay sa yo m regle. Kenbe sa nan men w frè. Kenbe sa nan men w. Wè baz. Sa pou m bwè yon ti dlo. Sa pou bwè dlo. Lajan biyè a dèyè frè. Ou konprann sa m di w lan? Jere may ou papa. M pa prete non frè. A di yon fon lame ap dire anlè tèt marenn m ale. Yeah man. M te peye w? Ya. Oh. Bon, m ba w, fò m fè w yon ti ledi kounya la pou m te peye w. E pa mwen ki te kwaze avèk madanm ou anvan, m t ap pale a manzè epi kounya la m te vin ba w nimewo l, m kwaze w al koze w bon. Kounya la w ap vin fè pòz kòkò a tou a. Fanm sa anfòm wi. E ti manzè m di pou lage nan men. E ba pwoblèm, hein. Mwen fanm nan men. Yo, antouka men, fò n jere sa papa. Fò m fout misye yon lòt kou ankò. M fèk kare ba misye wi. Bòs la, mwen m pa la. Non baz, ke m mande Bondye m rich, m gen 5 kay, 3 avyon, 2 machin, 16 bato. M pa la, misye, m ta abitye al aprann masonloj misye. Misye zanmi a yon ti bandi, yon ti kokorat. A m pa sa, yon ti kokorat. Wi, ok, met jwenn nan tèt li a. Mwen ki, mwen ki grabèy. Malfektè, yon bandi. Non, m ta pou bat. M fè 6 mwa nan karelaj men. Masonloj m ye vre. Depi m nan karelaj, masonloj m ye. Hein? M fè 14 an nan plonbri. Sa vle di m konn limen bagay. Plonbri, m konn limen bagay. Lè w etidye plonbri, e pa malfektè w ye? Non, m panse lè w limen, ebyen lè w limen bagay, e pa malfektè l ye. Madanm mwen ka rele. Madanm mwen ka rele, men. Men antouka, an pa gen men m ap jwe kou men, w ap pale a manzè nan men. Men, baby boo. M lage nou la jwe sa. Ah, nou anfòm wi. Jwè, wè m tou mache a ti bòl mwen frè. Nou pral jere may nou on jan baz. Ou konprann? Ya, ranje ti chemiz ou frè. E tou pot ti linèt mwen papa. Bay look look. Rèd. Resan, kenbe sa mwen baz. Sa e lajan m pote frè. Ou konn depi misye wè lajan, se l bat. Ou konprann sa m di w lan? Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Si misye ta leve linèt la, epi m di. Woo! Men avèg la! Nè boulo! Wach! Ou konprann sa m di w lan? M ap dèyè la. Ou mèt gade w pou avèg. M ap dèyè la. Ou konprann sa m di w lan? Depi w wè misye parèt, w ap fè kòmsi w tousa. Ou konprann? Ou konprann sa m di w lan? W ap touse. Wè, w ap touse. Epi mwen, m ap parèt, anvayi misye a bal. Serye wi frè. Ou konprann sa m di w lan? Ou mèt ret la. Rete la, kite ti bagay ou devan w. Gade dwat. Dwat pou gade. Wè, rete konsa baz. Ou konprann? Epi mwen m dèyè a la wi. Kèt. Fò m moutre w machin. Ou pa panse m ap jwe baz. Poze jwè. Yeah. Rèd rèd. Yo, pa gen anyen menm. Poko wè misye. Kèt men! Oh! Gade zen men! Sa k pase la m pa konprann non men! Yo, kote kòb la frè? Oh bòs la, e pa avèg li te ye?